Bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon lòt plant ankò ki trè enpòtan ki se lay. Avan nou kòmanse, n ap pwofite remèsye chak moun, ou menm ki toujou rete solidè avèk nou, ou menm k ap li videyo sa, n ap di w pa bliye abòne, like e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka toujou rete konekte avèk nouvo videyo nou yo. Lay fè pati de aliman ke nati la ofri nou ki pi sen. Vèti li yo rekonèt prèske nan tout mond lan. Li soti nan yon fanmi ki se Liliaceae, janr li se Allium, e espès sa nou pral pote pou jodi an la se Allium sativum. Lay se yon espès de plant potajè, souvan itilize an kwizin. Orijin li se Azi Santral e kounye a li toujou trè apresye nan anpil rejyon pou kalite gistativ li e kalite medisinal li. Li trè rich an vitamin A, B, C e E. Li se yon antibyotik sipè pwisan e li se alye sistèm kadyovaskilè nou. E li sitou se yon ekselan plant pou alèn nou e kè nou, etc. Moun ki konsome de 2 a 5 gram de lay chak jou ap gen mwens kolestewòl ke lòt moun yo. Donk, konsomasyon lay la pèmèt ou redwi ris kontre maladi kadyovaskilè yo e sitou se yon bon plant ki ede w lite kontre maladi enfektyez yo, tankou rim, mal de gòj, etc. Plizyè etid fè nou konnen ke konsomasyon lay la gen efè pozitif kòm prevansyon de sèten kansè, tankou ris kansè nan estoma nou, kansè de la gòj, ankò li ogmante to de konbativite sistèm iminitè nou. Lay trè enpòtan pou repous cheve a e yo itilize l tou pou ralanti les chutes de cheveux. Gen etid ki montre nou ke ti tèt blanch lay la li plen resous. Li gen vitamin C, B1 e B6. Yo menm yo la pou favorize kwasans e rann cheve a vin pi fò. Lay se yon remèd natirèl anti-ipètansyon ke yo konnen plis nan mond lan. Li amelyore sikilasyon sangin nan, li itilize kont les différents problèmes de la peau, tankou les verrues, les cors et les infections. Lay la trè bon tou pou fè zong ou bèl, bay zong ou lòt koulè, fè l trè di e sitou ou kapab itilize l pou l fè zong ou pouse pi rapid. Donk, ou gen pou fwote lay la delikatman sou zong lan, lè sa l ap pèmèt li gen yon bèl koulè e rann li trè pwisan. Lay aji avèk anpil pwofondè sou kò nou. Li pirifye tout ògàn dijestif majè nou yo, li konbat la konstipasyon e vè ki rete nan entesten nou yo. Lòske ou koupe li an 2, li gen de pwopriyete antiviral, donk wòl li se lite kont les virus de la peau, pa egzanp les verrues, donk ou gen pou fwote lay la dirèkteman sou veri an. Lay pote anpil pou sante nou, men konsomasyon an dwe modere e ekilibre, paske li kapab pote tou de pwoblèm de dijestyon, de dyare, e pafwa li kapab koze yon fòt movèz alèn. Men l ap rete kòmkwa yon sipè aliman tankou zonyon, echalòt, etc. Nou di anpil, nou espere ke videyo sa te fè w plezi. Pa bliye like, abòne e sitou kite yon kòmantè kòm kesyon. Mèsi bokou.